Ok. Pèp la, kaporal Lapli pral pote yon ti konsèy pou nou. E kaporal Lapli tou pral fè nou eklèsi nou sou kèk ti bagay. Pou moun k ap mande, k ap di yo pran, yo pa tande yo pran, nèg Gran Ravin nan batay, Ti Lapli pa lan batay, Izo pa lan batay. M panse nou ka wè klè. Jis m ap salye nou tout tou k ap ki pral tande, ki pral tande odyo a tou. M ta renmen nou pran, nou prete atansyon nou pou nou tande sa m pral di nou an. M ap di nou byen. Jounen jodi a se yon fè nòmal pou popilasyon an pran lari. Paske nou rive nan yon sitiyasyon, w konprann, peyi a di. Peyi a e pa di l di ankò. Si n ta jwenn yon moun jounen jodi a fè n kado 1000 goud, menm ke 1000 goud sa l ban nou an, e 25 goud li ban nou. W konprann, se yon moun ki zanmi nou anpil, ki renmen nou anpil. M ap di nou yon grenn bagay. N ap di Ti Lapli pa antre nan batay pèp. Pou m byen di nou, batay pèp la, nou echwe l. Jis yon batay nou mete kòm si nan mwayen estrateji. M ap di nou. Reflechi byen pou w wè. Lè m ap gade pifò gito ki t ap tiye moun pou Jovenel, ki t ap detwi pèp la. Jounen jodi sa e menm gito sa ki kanpe nan kan pèp. Kounye a nou di, nou konprann, nou vle pou m antre nan yon batay konsa. Sa vle di ke jounen jodi, pèp la gen premye jou l pran lari. Nèg geto potko janm mobilize pou te ede pèp la batay. Lè nou voye je wè batay pèp la pran, batay pèp la gon direksyon y ap fè. Yo mete yon estrateji kanpe sou pye. Nèg yo mete nèg Jenèf yo lan lari pou vin devye mouvman pèp la. Kilè nèg Jenèf te avantay pèp konsa? Kilè nèg Jenèf te bon pou pèp konsa? Gen lè nou bliye. Pèp sa a, nou pa gen memwa non. M panse kòm nou se yon pèp ki zonbifye, nou se yon pèp ki bliye pwòp tèt nou. Ban m di nou yon grenn bagay. Si nèg geto t ap fè yon batay, grenn batay nèg geto t ap fè, nèg ki di yo anprann, yo kanpe lan non Jenèf, pou yo pale lan non Jenèf, li te pa ta yon big deal pou l ta rele Ti Lapli, rele Izo, mesye, ann chaje fizi nou zepòl. Jan nou wè batay la pral ye la a, fòk nou ka fè batay, paske nèg a zam pa fè teyat. Men ki direksyon nou ka pran, men ki direksyon nou ka pran. Nou ka pataje ide antre nou. Nou chak pou vin a yon bagay, sa k bon an nou pran l, nou menm kòm ti nèg geto. Nou di nou p ap goumen antre nou ankò, nou p ap kite vye politisyen sa yo vin divize nou. Jous mesye li lè pou nou met tèt nou ansanm, jan peyi sa ap dewoule la, li pa bon pou nou youn. Paske nou pa gen, nou se Ayisyen, peyi a e peyi nou li ye. Jis fòk nou ka konprann, fòk nou ka pran pozisyon pou nou ede pèp la fè rès batay la. Si nou voye je nou wè, konprann, y ap touye pèp la, y ap fè masak sou pèp la, nou menm e nèg a zam nou ye, se lan mas pèp la nou soti, n ap soti tèt nou deyò tou. Swa nou mouri oubyen nou viv oubyen peyi a delivre. M panse se batay sa l t ap ye. Jounen jodi a, konprann, menm ekip nèg yo chwazi pran pozisyon yo, se yo menm kounye a jounen jodi a, nèg ki pa t vle wè manifestasyon, ki t ap detwi moun nan manifestasyon, pwòp nèg ki te, konprann, enpeche manifestasyon pase nan Matisan, se yo ki gen aksè pou yo fè manifestasyon. Menm yo menm jounen jodi a, lan mitan pèp la, nou di batay, nou di pou Ti Lapli rantre nan batay pèp. Nou pa wè yo echwe batay pèp la. Lè w pa t tande deklarasyon Ariel la. Se jous Ariel fè nèg li yo soti. Li fè nèg li yo soti. Kounye a pou l ka, lè l fin fè nèg li yo soti, wè l vini, sa l di w? Se nèg a zam. Yo mete yon mwayen estrateji kanpe, konprann, pou yo fini a pèp la. E pèp la toujou stil kanpe dèyè barikad li. M renmen sa. Men jounen jodi a tou gon pakèt nèg toujou, konprann, ki di yo se politisyen k ap pran kòb lan men Ariel pou envite pèp la fè dechoukay. Gon pakèt moun, konprann, ki sektè ki anndan politik la k ap pran kòb lan men Ariel. pou w konprann oryante pèp la kote w konprann li pa sipoze rive. Kounye a jounen jodi a tout kote pou pèp la ta rive, pandan l nève, pandan yo vin moute gaz la pèp la nève, tout kote pou pèp la ta rive, pou yo ta wè w konprann pèp la w konprann nève vre, nèg yo w konprann ap bay pèp la direksyon kounye a. Sa vle di ke pou yo echwe pèp la nan batay. Popilasyon an pa wè sa. Chans pou mwen tou w konprann, kòm batay la toujou ap kontinye, pèp la toujou ret kanpe solidè. Sa vle di kou a w konprann poko pase. Lè nou voye je nou nou wè yon peyi pa gen travay, pa gen aktivite, sa vle di ke tout bagay ap degringole lan yon peyi, e tou yon nèg parèt, li moute yon gaz nan eta sa, kounye a la, pandan pa gen travay, yon chofè moto pral pran 1000 goud lan men yon moun pou yon kous. Kote moun sa pral fè kòb sa? E tou sa yo pa yon kidnapin yo ye lan peyi a tou? E tou n ap pale kidnapè mal, n ap pale kidnape mal. E tou gon pakèt nèg ki di yo pa lan kidnapin, yo pa lan seki, yo pa lan dechoukay. Jounen jodi a, kouman nou wè bagay yo, yo menm k ap fè dechoukay. Kounye a la epi tou nou di m antre lan batay pèp. Pandan w pran nèg ap mete estrateji pou yo echwe pèp la. E pèp la poko janm gon moun ki vrèman solidè avè l lan batay l ap fè a. Si popilasyon an kòmsi n ap fè yon batay, m panse yo fè nou, kounye a la yo mete yon estrateji, yo fè nou bloke pwòp tèt nou. Nèg yo toujou ap fonksyone, les grands bourgeois toujou ap fonksyone. N ap fè batay, nou bay pèp la yon direksyon, nou kite tout tè, tout espas vid. Nèg yo al Sendomeng jan yo vle. Nèg yo pase al anbasad yo, yo vwayaje jan yo vle. Nèg yo sot lakay yo jan yo vle, jan yo vle. E tou nou menm nou di n ap fè batay pèp. Jounen jodi a, kòm yo di, yo vin parèt nan batay, yo vin mete yon pakèt nèg enfiltre nan batay pèp la. Pou yo ka di e nèg a zam. Poukisa jounen jodi a tou, nou menm pèp la, nou di k ap ede pèp la batay, nou di nou se lidè, se lidè politik, poukisa nou pa fè yon ta de pankad nou bay popilasyon an an anglè, an fransè? N al mobilize popilasyon tout anbasad yo, tout devan ka Ariel. Poukisa nou pa fè l konsa? N al fè popilasyon an bloke twòp pwòp tèt li. Nou fè popilasyon ap soufri ak pwòp tèt li. Ti madan sa a pa ka fonksyone. Nou lòk, nou lòk, nou lòk, epi tou kote, jan kote pou n al lòk yo, nou pa janm al lòk. Epi tou konprann nou bay pèp la yon direksyon kote pou l echwe. Menm politisyen ayisyen, nou twò frajil wi. Nou twò frajil, nou pa gen kè, nou pa gen nen. Jounen jodi a, tout nèg ki di yo lan enterè pèp, nou menm ki t ap goumen konprann ap Jovenel, poukisa lè Jovenel te mouri nou te fè silans? Poukisa nou pa t tou fè yon sèl kout kle nan peyi a? Jovenel mouri, nou fè silans, nou rete n ap gade, epi tou konprann papa nou l te ye, nou te konn ap tiye moun pou li maten, midi e swa, kounye a menm nou menm nan, pandan Jovenel mouri, nou rete n ap gade, Se menm pouvwa nou, nou pa gen pwoblèm. Epi tou, jounen jodi a nou di nou n ap fè batay pèp. Nou t ap fè batay pèp konsa, nou t ap tiye, nou t ap tiye moun pou pouvwa. Kounye a jounen jodi a nou konn pèp, nou konn batay pèp te bon. E se ban m di nou, nou twò ipokrizi. E sa k fè nou p ap gon, nou p ap janm gon Ayiti. Nou twò sousou. E sa k fè nou p ap janm gon Ayiti. Li lè pou n chanje. Ipokrizi sa a, li lè pou n kite l. Lahèn sa a nou genyen an, li lè pou n chanje konpòtman nou. Sa vle di nou gen yon konpòtman ki, konprann, ki raz anpil. Mwen menm, m pa ka gen zam nan men m jounen jodi a, e nèg a zam mwen ye, pou m wè pèp la ap fè yon batay, pou m di m pral foure kò m nan batay pèp la. Si ka m ta voye je m, m ta wè, sa vle di ke se masak y ap fè sou pèp la pandan y ap manifeste, pandan grangou a di, pandan mizè a di lan bouda yo, timoun pa ka al lekòl. Bon, m tande yo di yo pran lekòl pa lon pou ouvè. Bon, kote yon moun pral jwenn kòb pou fè inifòm? Kote yon moun pral jwenn kòb pou peye lekòl sa? Epi tou, n ap di pou m antre nan batay pèp. Kouman m pral antre ladann nan? Sa vle di pou m bloke tou? M gen zam nan men m, m lan bloke, pou m lan bloke lari. Kote m gen tan pou bagay sa yo menn? Pa gen tan pou bagay sa yo non menn. Nou pa gen tan. Nou pa gen tan pou bagay sa yo. Modèl politik sa yo nou pa fè l. Modèl politik ti visye, ti grangou sa yo nou pa fè l. Tout sa n ap fè kòmsi nou panse se yon byen n ap fè pou peyi a. Kòb sa yo n ap pran yo pral tounen, yo pral tounen yon rigwaz pou nou. Kòb sa n ap pran yo, yo pral tounen yon boul dife pou nou. Wè mwen menm, m pa yon ta de nèg ki la pou denonse mafya. Men m tou, m deja konnen yon pakèt mafya k ap dirije peyi a, gen bagay ki pa konsène m. Ou konn lè l ap konsène m? E lè m wè gon moun ki vrèman kanpe, ki di w konprann, l ap vin batay pou pèp, l ap vin sove pèp la. Lè sa l ap konsène m. Modèl politik sa yo n ap fè, politik pou enterè sa yo, dirantan nou pa chanje sistèm sa a, anfen, n ap toujou ret, n ap toujou ret 0 0, nou p ap janm fè menm 2 sou 10. N ap toujou ret 0 a plat. Jounen jodi a, pifò moun m te wè t nan batay pèp yo, pifò moun sa yo fè kou labou. Se kèk grenn ladan yo mwen k ap fè efò pou wè kijan a ede pèp la konprann pouse batay la. Men pi devan yo pral echwe pi rèd. Paske se pa yon bagay serye vre. Nou pa vle pa vin antre nan batay pèp la an ipokrizi pou n di n ap fè batay pèp. Menm nou menm nou t ap detwi pèp la, menm nou menm pa ka pre pèp la ankò. E manti n ap fè. Se sanblan n ap fè. Pa fè sa. Yo ba nou kòb, pandan nou wè mouvman pèp la pran, yo ba nou kòb pou n vin kraze mouvman pèp la. Men a no jou nou poko ka devye pèp la. Mesi. Avè nèg, avè nou menm nèg G9 yo map pale menm. Avè nou map pale menm. Paske nou pa di map pase sou kote. Konprann? Jiska prezan pèp la kanpe solidè. Wè Ariel Henry monte l di w son pakèt. Lè nou lè fin fè sa pou nou fè a, wè Ariel rantre moute byen rapid. Li fè konnen w konprann. Se nèg a zam ki t ap manifeste, anprann ki t ap kraze, ki t ap brize. Yo fè nou antre nan yon bagay ke nou pa rann kont se tèt nou, se pwòp tèt nou n ap fè abi. Mesye ban m di nou yon grenn bagay. M ap tou pale pou polisye yo tou menm. Mesye ban m di nou yon grenn bagay. Polisye yo, m panse nou se menm klas. Pa gen anyen k ap chanje. Sa vle di ke ou pa konprann, pa gen lòt moun k ap mouri nan peyi a. Polisye, nèg geto. Polisye, nèg geto. Kot lòt nèg yo menm? Y ap byen manje, y ap byen bwè, vwayaje lè yo vle, rantre lè yo vle, yo fè sa yo vle. Nou menm, nou toujou pwòp, toujou rete ap detwi pwòp tèt nou. M panse polisye yo lè pou nou ta chanje fizi nou zepòl tou wi. M panse gen polisye a polisye ki pa zanmi, ki toujou vle yon pran pou bif lòt. Sa yo pa bon. Sa vle di ke jounen jodi, jounen jodi a mesye, li lè pou nou wè klè. Paske se nou tout nèt, ofiyamezi, se nou tout nèt, konprann, k ap toujou peye kòd kase a. Se nou tout nèt k ap toujou restil viktim. Li lè li tan pou n di mesye, ann wè kisa, konprann, nou ka fè pou n met tèt ansanm, pou n pran direksyon, pou n di mesye, pou n di men sa nou vle pou peyi a. E pa rete Chak direksyon patwon an ban nou, al voye ba l, lè nou mouri, yo p ap mande lòt bagay, cha blende, cha y ap mande. Yo p ap janm mande mò yo, y ap mande cha yo. Lè nou mouri, nou pèdi pou de tou je nou. Yo fè nou detwi pwòp tèt nou. Yo fè nou goumen ak pwòp tèt nou. Yo fè nou pran manchèt ap koupe ponyèt nou. Nou voye je nou wè san ap koule. Epitou nou pa janm wè sa. Tout nou blese l fè nou mal. Nou pa janm wè sa. N ap toujou ka kanpe jodi a pou n di Ti Lapli pa bon, Izo pa bon, sesi pa bon. Men, jounen jodi a, m panse l klè pou n pa ta ka wè ti politik sa k ap fèt la sou pèp la, sou do pèp la la. M panse nou ka wè politik sa k ap fèt sou do pèp la. M panse nou wè l. E pa dèske lajan, lajan enpòtan se vre, pa gen moun ki ka viv san lajan. Men, modèl lajan an pran n ap pran sou do pèp la la a, e pa anyen nou menm pwòp nou menm ankò pral viktim ladan l. Nou pwòp nou menm nou pral kriye nan menm ti kòb sa n ap pran. L ap fè nou kriye san, l ap fè nou kriye matyè. Antoulèka ti mesye Jenèf yo, nou mal jwe. Nou mal jwe. Si n t ap fè yon bagay pou pèp la, nou t ap mande pou tout geto ini. Menm kòmsi m konn ipokrizi a nou gen lakay nou kantmenm, pi devan ankò, menm nou menm ankò, nou ta pral kraze l. Men m panse, menm mouvman nou te fè pou Jovenel la, lè m t ap kanpe Jenèf e m te bay sipò m, lè m voye je m, m wè nou gen e move, gen move dirijan e gen move nèg tou k anndan Jenèf tou ki pa t janm dakò konprann pou mouvman avanse avè nou. Yo te jous vle konprann. Yo pa vle fè anyen ansanm avè nou pou nou te jwenn yon vrèman lapè, pou nou te chache yon vrèman solisyon pou peyi a. Paske nou te gen yon Leta ki pa gen yon maksimòm, pou ta di kòmsi ki gen yon maksimòm dyalòg lakay li, ki ta la pou preche, ki pou preche lapè. Lè w gen yon Leta ki la pou preche vyolans sèlman, sa k ap pwodui nan peyi a, e li k ap toujou pwodui. Mwen, m te toujou fè tout efò pa m. Jounen jodi a, m pa t gen zam. Fòk mwen te genyen l, se a e si m pa t genyen l jounen jodi a, nèg yo pa t jwenn kote pou yo fè kapital politik yo, nèg yo pa t jwenn kote pou yo fè mas kòb yo, nèg yo pa t jwenn kote pou yo pa pyafe sou do pèp la. Yo te jis ban m pozisyon m. Tout sa m fè, m sote tèt mwen, m goumen, m pale, m di men sa, men sa nou ka fè mesye, si nou pa fè l, konprann peyi ap vin pi mal, pwòp nou menm pral viktim nan pwoblèm ensekirite sa, si nou konprann nou pa degaje nou, nou monte yon komisyon dezameman, monte komisyon, yon komisyon dezameman, pou nou wè si nou ka avanse a peyi a nan kad dyalòg, si nou di tout sa nou pral fè, nou pral fè nan gwo nèg, lè sa konprann, se nou ki pral peri. Lè sa a, se nou tout ki pral pèdi. Lè m te di yo, te koumanse ba l enpòtans. Yo te koumanse renmen l. Men gen yon lòt sektè k parèt, li devye l. Lè l vin devye l, ensekirite a monte, konprann. Li vin eklate, konprann, s on vòlkan. Depi lè l vin eklate s on vòlkan, pa gen moun ki ka kenbe l ankò. Lè a tout moun ap di, Leta enpisan, Leta sesi, ki bò? Leta te janm fèb vre? Se pou di nou gon Leta k pa gen volonte. Nou gon Leta k pa vin fè peyi. Nou gon Leta k pa vin viv pou moun, yo vin viv pou pwòp tèt yo. Se pran yo vin pran. Sa vle di ke yo pran, yo pa bay vi moun regle anyen pou yo. Se sa k fè jounen jodi a nou tonbe nan sa n tonbe a la. Nou tèlman rive nou tonbe ladan n, nou te menm di menm prezidan ka viktim nan sa k ap fèt la. Prezidan viktim ladan l vre. Ou tande lòt moun viktim ladan l vre. Epi tou, ti nèg ki tout pa janm bon. M poko janm wè yon pwen nou tande moun k ap pale, yo pale an favè pèp. M wè tout sa y ap di lè m ap reflechi, m ap panse, m wè yo pale yon pwen pou pwòp enterè yo. Yo pa pale pou pèp. Men antouleka, afè n ap di m konprann pou m antre nan batay pèp la. Antouleka pèp la, yon sèl grenn bagay m ap di nou, si n bezwen lòt peyi tande nou, si n bezwen wè lòt peyi wè kriz n ap sibi Ayiti a la, si nou kòmsi nou gon vrèman lidè k ap batay pou nou vre, fè yo ekri yon ta de pankat pou nou an anglè. Fè yo ekri yon ta de pankat pou nou an fransè. Koumanse mete yo kanpe sou barikad yo. Koumanse anprann leve yo byen wo. Anprann peyi Ayiti e pou nou l ye. Li pa pou pèsòn. pou yo vin ede nou nan sa n ap soufri a la. Pou yo vin retire, pou yo vin retire nou an pran anba grif asasen kriminèl yo. Paske si yon nèg ka kanpe jounen jodi a pou l fè yon gwòs yon aksyon konsa, pou l mete tout kòb sa sou yon gaz, pandan w pran nou gen yon gouvènman k p ap kreye travay, ki p ap kreye ankenn aktivite pou ti jèn, pou nèg vini mete yon gaz nan eta sa, e tout popilasyon an, w konprann, ki ka jwenn yon ti asoti pou l al vann yon ti grenn bagay, li pral achte l byen chè. Epi tou, pou moun al lekòl, pou timoun ki pral lekòl yo, kote paran pral jwenn kòb pou l peye abònman moto pou yo? Kote paran pral jwenn kòb pou l fè bwat pou yo? Kounye a la, nou lè sa, Nou foure peyi a lan grangou ki tèlman di, apre sa, nèg ki di w konprann, y ap goumen nan batay pèp la, y ap toujou ap byen manje, byen bwè, epi tou pèp la ap toujou lan mizè. Lè sa nou vin rann peyi a plis ensekirite a vin pi di, lè sa nou vin kreye plis bandi. Lè sa n ap vin jwenn zam nan 4 kwen peyi a. Lè sa zam ap tounen kiyè. Li gentan tounen kiyè deja. Zam nan gentan tounen kiyè deja. Lè sa n ap konprann. Men antoulèka, kou sa ap mal pase. N ap devye pèp la sou travay li. Epi tou nou di n ap goumen pou pèp. Se goumen pou pèp. Toulèka la m t ap kite nou mezanmi. M panse w konprann. Nou ta fè yon ti revizyon, n ap pran san nou pou n tande ti odyo a m voye a. Sa t vle konprann k ap konprann. Men sa t pa konprann konnen yo pral fè kòmantè pa yo. Nou konnen bagay la konsa. Gen pou, gen kont. Nou pa gen pwoblèm a sa. Tout moun ka pran pozisyon pou yo di sa yo vle. Men nou menm, si n t ap fè yon batay pou pèp, nou menm e pa konsa n t ap fè l. Nèg a zam pa lan bloke. Nèg a zam pa fè teyat. Ok. E sa m te pase kite pou nou nan ti odyo a ok.